Pa gen pwovizyon biblik pou yon fanm pastè. Mande m poukisa antanke fanm m ap preche levanjil, m ap chita avè w, m ap pran Galat 3 vèsè 28 avè w, m ap di w kounye a pa gen diferans ant ni fanm, ni gason, ni lib, ni esklav, paske nou tout fè youn nan Jezi. E si te gen fanm pastè, li t ap di m egalman, femme d'un seul homme. Preche jis Jezi retounen. Hee Amen wi. Mòd frè Silnò bon m poko kòmanse preche non. Lapè Bondye avèw. M poko kòmanse preche. Sam pale yo ki kote yo sòti anwo. Èske w beni wi. Èske moun vin a la repantans wi. M bezwen konnen èske wayòm nan pa pou fanm tou. E tout nèg kap di fanm pa ka preche, m poko wè ki eksplwa yo fè, m poko wè ki temwanyaj yo genyen. Ah m pa konnen papa, m pa konnen, m pa konnen, lapè Bondye avèw, alelouya, mwen m gen manda, m gen otorite, m jwenn lòd la nan Kris, mwen gen vokasyon pou m preche levanjil. Febe te preche, Febe te preche. Lapè Bondye avèw se yon dyakonès li te ye. W ap jwenn Debora ki te jij an Izrayèl. Debora mennen pèp la. Debora batay. Debora te jij an Izrayèl. E lòt bagay m ap di w, poukisa lè Jezi resisite, se yon fanm ki te parèt devan tonbo a? Tande! Mesaj rezirèksyon an se nan men fanm li ye. Fanm ki reprezante legliz la. Jezi di Mari, al di mesye yo, m ap tann yo nan Galile. M ap di ak tout nèg ki pa vle fanm preche levanjil, se mwen k pou di w Jezi ap retounen. Ah! Jezi ap retounen. Ou bezwen konn lapawòl. Paske w mache nan yon legliz ki aksepte ministè fanm. Ou mache nan yon legliz kote fanm ap marye moun, fanm ap plonje moun nan dlo, fanm ap pwofetize. Ou bezwen gen lapawòl. Lè w rive deyò a, lè yo di w fanm pa gen dwa preche pou w rale Bib la pou w di non mon frè. Men verite, men verite, men verite. Lapè Bondye avè w. Gen moun ki te konn vin nan viktwa ki pa vin ankò. Paske yo di yo. Sè Huguens sou pye l twòp. E nòmal pou m sou pye m, Jezi mouri pou mwen. Mari d'une seule femme. E kouran k gen jodi a pou plen legliz tout fanm pastè yo, se yon siy de la rébellion envers la parole de Dieu. Gade lan legliz primitiv, pa t janm gon fanm ki pastè. Non. Debora pral jij, men Debora pa t pastè. Debora te jij yon pòs politik ann Izrayèl. Se paske Izrayèl te lan yon deklen espirityèl. Bondye bezwen desann yo, imilye yo, li mete yon fanm kòmande yo. Labib pa vle fanm pran otorite sou gason. E m ta renmen w swiv byen. M sa byen. M pa di fanm ki pastè yo lan dezòd non. Men gade yon bagay byen pou w wè. Depi se fi k pastè pa gen mari. Oubyen sa k gen mari yo, mari yo se yon ponpetwal. Yo tèlman gen otorite, yo tèlman pran chèf. E sa m ap di a, m pa mande w, m pa bezwen w dakò non. M pa preche sansasyon, m ap preche la parole de Dieu. M pa bezwen w dakò ou pa. M ap di sa Labib di. M pa nan zanmitay ak la parole de Dieu. Sa Labib di a se wi e amèn. Ann kontinye. Mari d'une seule femme, sòb, modere, regle nan sa konduit, ospitalye, li pa di ospitalyè, e pwòp a lansèyman. Ann kontinye. Il faut qu'il ne soit ni adonné au vin, piga l tafyatè, piga l vyolan, endiljan, pasifik, dezentèrese. Ann kontinye. Il faut qu'il dirige bien sa maison. Kiyès ki ka dirije byen sa mezon, hein? Qui est le chef de la maison? Gason an, lòm. Yo pa di ke depi yo di w sa, lè w wè yo pa nan fi a menm la, se nan gason yo ye. Il faut qu'il dirige bien sa maison. Yon moun fache, e pa fòt mwen, jan m fè a, bwè ti dlo. Paske mwen m ap preche levanjil, m pa gen pwoblèm ak pèsonn fi k vle pastè, men labib pa gen pwovizyon pou yon fanm pastè. Paske yon fanm pa gen dwa pran desizyon otoritè sur l'homme. Qu'il tienne ses enfants dans la soumission et dans une parfaite honneur. Èske se levanjil m ap preche la, hein? M bezwen dlo, m bezwen dlo, m bezwen dlo, m bezwen dlo, m bezwen dlo. Si w moun ap di m ou pa dakò, vin ak vèsè. Ou pral di m se medam ki pot mesaj de la résurrection. Èske mesaj rezirèksyon vle di ou ka lidè? Se pa kanpe dèyè tradisyon pou di m pa dakò. Non. Se pou gon tèz, montre m lekontrè. Vin montre m nan legliz primitiv kote ou vide pastè. Vin montre m kote yo, ou wè menm pou dyak, yo bay pou dyak, yo bay pou dyakonès. Pa sa? Yo bay pou dyakonès. Men yo bay pou pastè, pa gen pastorès. Menm si w wè Bishop Jakes met pitit fi l la chèf legliz li a, entèdi. Epi pou de entèdi, li pa gen dwa mete fi a kòm lidè mega church li a. Dezyèmman, pitit fi l la marye, divòse deja. E sa k fè TD Jakes sot nan lapawòl.